Bondye beni nou, mwen salye nou nan non Jezi ki genyen tout pouvwa. Maten an, nou pral priye ansanm avèk sè Benoît Altanis. Bondye beni w. Sòm 27, vèsè premye a 4. Seyè a se limyè mwen, se li menm ki delivrans mwen, ki moun ki ka fè m pè? Se Seyè a k ap pwoteje mwen, ki moun ki ka fè m tranble? Lè lènmi m yo ap mache sou mwen, lè lènmi m yo ap chache touye m, se yo menm k ap bite, se yo menm k ap tonbe. Menm si tout yon lame ta sène m toupatou, mwen p ap pè anyen. Menm si yo ta vle fè m lagè, m ap toujou gen konfyans nan Bondye. Adorable et tendre Père Céleste en Jésus, Pè nou enfiniman remèsye w. Mèsi tou Jezi, paske jiskisi w ap sekoure nou. Mèsi Senyè, paske jiskisi prezans ou bò kote nou. Mèsi anpil Senyè Dye pou pwomès ou. Mèsi Senyè Dye paske nou te plonje nan somèy de lamò, ou rann sa posib nou leve maten an. Genyen ki pa gen chans sa. Nou melanje vwa nou avèk vwa zanmi nou yo pou nou di jan ou gran, jan ou mèvèye, jan ou reyèl, jan ou fidèl. Jan ou toujou kenbe pawòl ou. Mèsi dou Jezi, paske w son Bondye, ou renouvle mizerikòd ou a chak minit, a chak segonn, se rezon ki fè Senyè Dye nou la toujou e nou pa pè anyen, malgre ènmi ap atake nou, malgre flèch, malgre ènmi ap mache sou nou, men nou pa pè, nou pap tranble, paske nou konnen Senyè Dye, avèk konfyans nou genyen nan ou menm, nou pa ka pèdi batay, avèk asirans ke nou genyen nan ou menm Senyè Dye, nou pa ka echwe sou wout la. Moun k ap mache avèk ou pa konn wont. Poko gon moun k ap mache dèyè w Senyè ki sòti wont, ki elimine nan wout lan. Ebyen Senyè Dye, nou apwoche avèk chak fanmi, zanmi nou yo ki pral tande nou nan lè sa, nan kenpòt andwa, nenpòt kote yo te kapab ye. Nou deklare viktwa pou sila yo, Senyè Dye, ki gon ènmi k ap mache sou yo. Nou pa bezwen konnen ènmi an sou ki fòm l ap mache sou yo. Nou deklare viktwa o non de Jezi. Viktwa, Senyè Dye, pou sila yo k ap soufri. Viktwa, Senyè Dye, pou sila yo ki pèsekite. Viktwa, Senyè Dye, pou sila yo sousi lavi ta vle fè yo pè. Men, Senyè Dye, menm jan pawòl ou di, lè ènmi ap mache sou nou, se yo menm k ap tranble, se yo menm k ap bite, se yo menm k ap pèdi batay. Ebyen, nou deklare viktwa pou chak fanmi, pou chak zanmi. Viktwa o non de Jezi. Sila yo maladi ap fè yo lagè, nou deklare ke la men de gerizon kapab repoze sou yo o non de Jezi. Paske w son doktè, pa gen maladi ki twòp pou ou. Pa gen anyen ki enposib pou ou, Senyè Dye. Ou son matematisyen, pa gen pwoblèm ki pa gen solisyon, pa gen pwoblèm ki twòp pou ou. Ebyen, Senyè, nou mande tanpri, Senyè, tout sa nou pa konnen pou nou di pou zanmi nou yo, ou va ogmante yo. Petèt, Senyè Dye, pwoblèm ke yo genyen an, nou pa konnen l pou nou touche pre an. Men ou menm, Senyè Dye, ou konnen adrès kote yo ye a. Ou konnen sou ki non ke ou rele yo lakay ou. Ou va fè plis ke sa nou t ap mande w pou yo. Senyè, nou deklare viktwa pou chak zanmi, fanmi ki pral tande nou nan lè sa a, e tout glwa va pou ou. Nou priye w nan le non prese de Jezi k ap viv, k ap renye pou tout tan e pou tout tan.